Sòm 12. Pou chèf sanba yo, sou uityèm lan. Se yon sòm David. Vin sove nou non, Seyè! Pa gen moun ki renmen nou ankò. Pa gen moun sou latè k ap sèvi w ak tout kè yo ankò. Youn ap bay lòt manti. Youn ap flate lòt. Youn ap twonpe lòt. Seyè, fèmen bouch bann flatè sa yo, bann moun sa yo k ap vante tèt yo. Y ap plede di, Nou pale jan nou vle, bouch nou rele pa nou. Ki moun ki pou pase nou lòd? Y ap peze malere yo, pòv yo ap soufri, ap plenyen. Men Seyè a di, M ap vin koulye a, m ap ba yo sekou y ap tann nan. Pawòl Seyè a se bon pawòl. Li tankou lajan yo pase sèt fwa nan dife pou wè si li bon. Ou menm Seyè, w a toujou defann nou. Pa kite moun sa yo fè nou anyen. Mechan yo ap pwomennen sou moun toupatou. Se tout moun k ap fè lwanj move bagay y ap fè yo.